Yo, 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 m ap di w bonjou, bonswa, sa depan de kilè w ap gad videyo sa, wi, wi, jan w ka wè tit videyo a, wi, li posib pou w fè anpil kòb lè w se fotograf. Donk, nou pral dirèkteman nan viv sijè a. Lè m di fotograf, sa vle di ke fòk ou gen yon aparèy foto. E wi, mwen konn teknoloji a trè avanse, avèk yon bon telefòn ou ka fè bèl foto, bèl videyo, men sou chanèl YouTube sa, li ta mye si w ta gen yon aparèy foto ibrid ou reflèks pou w ka fè kòb, pou m ka eksplike nou kijan pou n fè kòb. Menm si w pa konn fè foto, m panse ke si w ap gade videyo sa, se ke ou enterese pou vin yon fotograf, e ki di fotograf di lajan, donk l ap fasil pou ou aprann sou chanèl sa, paske gen anpil bagay ki pral vini aprè videyo sa yo, pral gen anpil bagay, m pral montre nou kòman pou n fè bèl foto, kijan pou nou regle aparèy nou, kijan pou nou fè retouch sou foto, gen anpil bagay m pral fè. Epitou menm lè m prale an tounaj, menm lè m prale an shooting, menm lè m gen maryaj, lè m gen evènman, m ap eseye fè vlog pou nou ka swiv mwen, tout sa m ap fè de A a Z pou nou ka wè travay yo. Chèn sa l ap la pou ou menm ki amatè, ou menm ki ta renmen vin yon fotograf. Sa vle di ke chèn sa ap pèmèt ou konprann e reglaj nan aparèy ou, nenpòt aparèy ou genyen. Mwen, mwen gen yon Canon pou lenstan, m ap kòmanse, m ap aprann nou avèk yon Canon. Menm si nou gen nenpòt aparèy foto a Nikon, e Sony, Panasonic, nenpòt sa nou gen an, m panse ke m ap ka ede nou pou nou fè bèl reglaj, menm si nou aparèy nou fèk achte, n ap ka fè reglaj kijan pou nou konprann e sistèm foto a, pou nou ka fè bèl foto, epi pou nou ka kòmanse fè lajan. Donk, gen anpil fason pou fè lajan lè w se yon fotograf. Kreye pwòp e anviwònman pa w, kreye pwòp fason pa w, pwòp stil pa w, pou w ka rive demake w nan tout fotograf ki genyen yo, pou w ka rive fè foto. Menm si w se yon amatè, ou fèk kòmanse oubyen ou ta renmen fè foto osi, paske ou ka poko janm touche yon aparèy foto nan vi w, men m panse ke sou chèn sa, w ap ka wè anpil bagay ki ka pèmèt ou demen e pou kòmanse oubyen pou lanse w, menm jan jodi a m lanse chèn sa osi, paske m remake ke sou YouTube la pa gen bokou ayisyen fotograf k ap fè, k ap bay konsèy, k ap montre kòman pou yo fè ni foto, ni videyo, ni montaj. Donk kounye a la m pral ban nou kèk konsèy pou nou kòmanse mete an pratik epi pou nou kòmanse travay e aprè pou nou fè lajan. Paske lè nou wè tit la, se pa kòmsi nou pral fè yon foto, aprè foto ap mennen nou lajan. Donk dikou, gen anpil bagay pou nou fè avan pou nou kòmanse gen lajan. Donk dikou. Pou premye konsèy la, fòk ou renmen sa, fòk ou renmen fè foto, paske se yon bagay ki pran tan, se yon bagay ki mande tan, fòk ou gen yon lanmou pou sa. Donk fòk ou, menm si ou gen madanm ou gen mari w, fòk sa se dezyèm madanm ou e dezyèm mari w avèk sa, paske w ap kòmanse la, e la tout bagay la pral pase aprè. Donk dikou, premye konsèy la, fòk ou renmen fè foto. Dezyèm konsèy la, fòk ou gen yon aparèy foto. Li pa bezwen yon aparèy ki vann chè, sipè chè, paske m konnen ke aparèy yo vann vrèman chè, men ou ka kòmanse avèk yon ti aparèy foto. M panse ke nan pwochèn videyo m ka di w ki aparèy w ap gen bezwen pou kòmanse, epi ki ka itil ou e pou kòmanse, pou debite nan foto a. Twazyèm konsèy m ap ban nou se, tout kote nou prale, mache avèk aparèy foto nou. Toujou fè foto. Moun ap kòmanse wè ke w ka pran foto, epi la w ap kòmanse gen kontak, moun ap kòmanse pale avè w, moun ap kòmanse ba w nimewo yo pou w kòmanse vin fè foto pou yo. Menm si ou pa yon pwofesyonèl, men m panse ke fòk ou kòmanse gratwi pou w ka rive demen fè lajan nan metye sa. Paske gen anpil moun ki se fotograf, gen anpil moun ki di yo fotograf vre. Katriyèm konsèy m ap ba ou se eseye fè yon fòmasyon si w gen mwayen. Bon, si w pa gen mwayen osi, ou ka swiv anpil moun sou YouTube. Men vwala, jisteman, se domaj pa gen anpil ayisyen k ap bay konsèy e pou jèn ayisyen. M panse ke si w ap gad videyo sa, se paske w se yon ayisyen. Pa gen anpil ayisyen youtubè k ap bay konsèy nan fotograf. W ap jwenn wi, men yo p ap pale de foto vrèman avèk yon aparèy foto nimerik. Y ap pale de pòtab oubyen telefòn oubyen montaj oubyen lòt bagay. Men li enpòtan ke pou chache travay tèt ou, pou chache konprann, pou chache aprann avèk tèt ou. Chèn sa l ap espesyalize nan foto e videyo. Foto e montaj videyo, e kijan pou filme, kijan pou fè foto. Donk dikou se sa chèn sa ap fè. Donk dikou ou ka swiv mwen, ou ka swiv mwen, ou ka fòme tèt ou nan sa m konnen m ap pataje l avè nou pou nou ka pou nou ka vini yon fotograf demen. Mwen menm se pa metye m, se yon pasyon, mwen gon travay akote e m fè sa lè m gen tan disponib. E vrèman sa ka vrèman ede m paske sa pèmèt mwen achte anpil bagay ke mwen genyen e sa pèmèt mwen fè anpil lòt bagay ke nou ka wè nan vlog ke m gen pou kòmanse fè e nan jou a vini yo oubyen nan mwa k ap vini yo. Paske chèn sa mwen ouvè l espesyalman ou menm ki ta renmen konn fè foto, ki ta renmen fè lajan nan fè foto, ki ta renmen gen bon konsèy, yon bon konseye. M panse ke nou menm osi, si nou gen kesyon, nou ka ekri nan kòmantè. Senkyèm e dènye konsèy m ka ba ou, fòk ou gen anpil tan, fòk ou ba l tan, paske lè w vle vin yon fotograf oubyen yon videyas, sa mande anpil tan. Paske non sèlman w ap fè foto, w ap pran tan, w ap pèdi tan, e lè w pral fè retouch yo osi, si w pa renmen sa w ap fè a, w ap dekouraje vit. Donk sa se yon bon konsèy. Donk la mwen ba nou 5 konsèy pou lenstan, m panse ke m ap vin avèk plis konsèy pou nou aprè, m ap vin ak plis videyo pou nou aprè, m ap fè anpil vlog osi. Donk m panse ke videyo sa, se premye videyo m lage. Donk mwen pa yon moun ki tèlman renmen pale devan kamera, m toujou dèyè kamera dabitid. Donk la mwen eseye pase devan kamera paske mwen ta renmen montre konpatriyòt mwen yo, zanmi m, frè m, ou menm k ap gade m lan la, m ta renmen nou vini yon fotograf demen. Si nou renmen sa vre, m ta renmen nou kòmanse aprann, kòmanse gade anpil tuto, epi m ta renmen nou swiv mwen osi paske m panse ke sou chèn sa, m ap eseye lage yon videyo tout chak semèn, si m gen, chak semèn lè m gen tan. Menm si m pa gen tan, m ap eseye fè yon videyo kanmenm, menm si l pa dire lontan, men m ap lage yon videyo kanmenm pou m eksplike nou, pale nou de foto, de videyo, epi de tou sa ki pral avè l, aparèy, m ap pale nou de objektif, m ap pale nou de tout materyèl mwen genyen, paske la m gen anpil materyèl, donk m poko ka montre nou mentnan, m gen anpil bagay, m ap montre nou peti a peti, epi demen se nou ki gen pou montre yon lòt moun an kontak. Men pou sa fòk ou abòne w, fòk ou abòne w sou ti klòch la, fòk ou apiye sou ti klòch la osi, epi kòmante, kòmante ou ka poze kesyon, si w vle m pale de yon sijè espesyal ou menm ki ta renmen m pale de yon sijè, ou ka poze m kesyon, si w gen yon bagay ou ta renmen konnen de fotograf, de yon fotograf, menm si m pa yon fotograf pwofesyonèl, men m konn anpil bagay paske sa fè lontan m ap fè foto, sa fè lontan mwen nan milye a, donk m konnen anpil bagay, e si m pa konnen osi m ap di w ke m pa konnen. Donk dikou, abòne w sou chanèl sa, epi swiv mwen, epi n ap rete branche.